Linèt. Cheri. Ban mwen souple. Bon, kòm ou te gentan konnen kijan tout bagay t ap fèt. Wi. Ou konnen nou pral marye. Sa vle di ou konnen gen anpil bagay ki poko te janm aranje. Sa vle di nou pral soti pou n ka ale, pou n ka fè ti aranjman ki manke. Paske nou konnen gen anpil bagay pou n achte. Sa vle di nou poko te janm chita pale pou n te konnen kijan nou ta fè bagay, kijan nou ta fè yo. Sa vle di m rele w pou nou pale, pou nou esplike kijan tout bagay yo ap fèt. Ah, byen dakò cheri. Men cheri, e afè vès la ou te met nan kouti a, kòm se 15 jou ki rete pou maryaj la tou. Kijan sa ye? Epi se, a se tout bagay sa yo mwen di w la menm. Sa vle di m pral soti, m pral regle afè de vès la, m pral, e paske m te gentan mete l nan kouti. M te mete l nan kouti, sa vle di m prale pou m wè, paske m te gentan di yo ke yo t ap ban m li, m prale pou m wè si yo fin avè l. Epi ou deja konnen fèt, maryaj la rive. Sa vle di m prale pou m wè si yo fin avè l pote ban m li yon fwa. Apre sa lòt bagay ki manke pou m retounen pou m chèche yo pou m bay òganize ankò. Ebyen dakò cheri pito fè sa paske 15 jou ki rete la pou nou pa twò ankonbre paske si vès la pou wè sa mesye a dat bay la gon on mwa nan men mesye a jis kounye a li poko janm ka di w anyen el fout ba w kòb la se pou al gade pou wè. Antouka m pral kote misye pou m konnen èske li te fin bay li paske e nan lè ye la kounye a pa gen anyen ki ka rete bay sa ankò. Ou konprann? Mwen dakò cheri. Ok, antouka m ale. Fè w nan lari a, san w konnen m jalouz. Wi non, pa gen pwoblèm. M ap vini kounye a la. Wi, anpil pridan. Wi. Ou gason, fanm pa va w pa gen nèg mwen, kounye a m pral kite 100 dola pou ou. Cheri, ti linèt! Cheri, ou deja vini, m ap vini, m ap pran ti dlo. Dakò cheri, m gentan vini. M bouke la, tèlman mache, bagay sa ban m pwoblèm. Lè m di ban m pwoblèm, li ban m pwoblèm anpil. Ou cheri, m pa t fè yon bagay dèyè a. Cheri, ou konnen bwa pa ka nan bouch konnya pou se aprè maryaj. Non, non, non. E li di non, ou pa ka manje cheri. M fè yon ti bagay dèyè a, wi. Demen maten. Kijan bagay yo ye? Bon, bagay poko janm fin bagay. Se sa m mezire e pantalon an. Li nòmal. Chemiz la ankò nòmal sou mwen. Ok. Mwen rete m sèl palto a. Palto a yo poko janm fin koud li. E kounya sa l di w la? Bon kounya li mete m aprè 3 jou. Ah aprè 3 jou, ebyen li bon. Li di m konsa pou m ale nan 3 jou, pou m ale pou m pran palto vès la. Aprè sa tout bagay nòmal kounya, tout bagay nòmal. Ok, ok. Byen la cheri kounya la. Sa n ap fè kounya? Ebyen non kounya la e m prale la aprè m fin ale la m prale ti kòb e m pral dèyè palto vès la epi ti kòb mwen genyen m ba w ti kòb pou achte sa ou gen pou achte mwen menm tou m prale m pral achte lòt e bagay mèb ou konnen bagay se pou met nan kay pou fi ou konnen m pral achte kabann bagay sa yo tout bagay sa yo m pral achte. Ah ok ok sa vle di la kounya ou pral Kote bò sa ou pat bezwen fè kabann nan? Anben se kòt a bò sa mwen ale menm pou m wè si sa vle di pou m bay kòt a bò sa pou m wè si l te fin bay yo. Ah ebyen m fon bagay ou genlè ou pa pran antre manje menm? Non mwen antre pou ti rad dlo senpleman paske mwen menm rad m pap gentan chanje sou mwen paske m pap gentan chanje rad la non. Ebyen cheri gentan antre pran ti dlo a map tann ou la. Dakò men pou ti dlo senpleman m pap gentan rete. Bon ou ka gentan pran kiyè manje manje a sou tab la. Non cheri m pap gentan. Wi cheri bon. Ou konnen, li gen anpil nan bagay yo cheri ou konnen. Ou konnen m pap ka achte anpil nan. Ou la konnen bay fi anpil nan se ou menm ki pou kapab achte bagay yo. Sa vle di ke non m pap kapab achte. Kounye a kòb la mwen ba ou la, ou pou achte bagay ki pou achte. Mwen menm, m achte, m bay nan kòb la kabann nan, ou konprann? Ebyen dakò cheri, l ap byen bon paske ou konnen kabann nan si enpòtan tou. Wi, kabann, wi, kabann enpòtan. Kounya mwen menm, sa w ban m la, m pral achte ti grenn bagay pou mwen vesò dra. Ebyen ok, dakò cheri, pa gen pwoblèm. Antouka, anben cheri, m ale paske ou konnen menm rad m pa gentan chanje sou mwen non. Ebyen dakò cheri, pa gen kòmsi ou pa pran kiyè manje nan manje a. Non, non cheri, m pa gentan paske ou konnen bagay la tèlman sipòte m santi e marye pou m marye, ou konprann? A di pou m ka vin yon ti jan pi alèz ansanm avè w nan kay la. Dakò cheri. Dakò. Pridan wi. Wi, pa gen pwoblèm. Mwen se valiz sa m pa ka tonbe. Makak la vini, li pa manje, gen manje, menm manje li pa ka manje. Sa ye lavi bof, lavi jòf. Mwen pa menm renmen l menm. Lè mwen si m marye ak li, se menm kouche m kouche avè l. Sa l gen, sa m fè. Kounya la m pran avè l la epi ke soto m la m bèl. Bon, amò m pral fòse, m ap fòse soto m. chanm nan m soti. Oh! Tayino! Ay, nou poze wi. Kòman w ye? Menm nan ap swiv, monchè. M pa menm non, papa. A nèg la, nèg la atè a, menm nèg la atè a, nan viraje. Men ou prese, papa. Oh, Tayino, ou pa konn sa, ou pa konn sa, ou genlè pa fè nouvèl. Monchè, m pa fè nouvèl, pou m di w, m pa fè nouvèl menm. Ou konnen m gen fòm bay marye, monchè, e se sou bagay maryaj la m ale la, wi. W al marye? Ah non, monchè! Ou wè, ou wè, ou wè kijan m ye, monchè. Ah, monchè. A ki moun w pale la? E sa m rele Ti Linèt. A, Ti Linèt m bay marye menm. Kounya la m gentan achte anpil bagay. Kounya lòt ti bagay ki te rete m kounya la. E yo m pral fè ekonomi pou m ka pran yo la, pou m ka, m pral vin marye avèk. Avèk Ti Linèt ou pral marye a? Avèk Ti Linèt. Ba mwen ti patnè, mezanmi m wi. Pa di m antre nan vi prive, nan vi prive w non. Ah men ou konnen sa, bay bon pawòl. Mwen kite w, m pa t ap marye. Ou pa t ap marye? Non. Sa w t ap fè sa? Mwen kite w, m pa t ap marye ak Ti Linèt non. Poukisa? E aprann, m di w sa menm, mwen kite w, m pa t ap marye. Non, ou byen di wi, ou te sou, se te, ou te mwen, wi, m pa t ap marye avè l. Ah, ou konnen, lè mwen renmen fanm li patnè, mwen renmen fanm mwen patnè, m ap marye avèk fanm mwen, ou konprann? Patnè m pa manti. Epi nou menm jèn gason tou mesye nou gon pwoblèm tou. E pa kenpòt bagay pou nou sipoze di. Lè w di konsa pou m pa marye avè l, poukisa? Sa w vle di ankò? Lobiso, zanmi m ou ye. Zanmi m ou ye. Depi m di w se mwen ki te pou m pa t ap marye ak Ti Linèt. Tande sa m di w la. E, Tayino, e. Konprann sa m di w la? Antouka, nou pa pwoblèm, m te sa w di a wi. Antouka, e, tèt mwen cho la patnè, m pa konn sa m ta fè ankò, e, m pa regle pwoblèm, e, patnè. Mwen kout ti bagay sa m te voye ba fanmi mwen. Ah, monchè, antouka, si bon, premye a pote nouvèl ban m tande. Mèt mouvman m ap pote nouvèl ban m. M ap tande pa sa w tande. Vakabon. M pa konprann manzè mesye. Manzè gen mari lakay li, mwen se mwen yo gen. Mwen pa gen anyen m ba fanm men si Zelix bezwen m tou. Se pou m ap pran jòf nan men tout nan tèt. Sa mwen, si yon jou mari ta kenbe avè m, mwen m pa gen anyen m ap fè pou li. La degaje. Antouka m ap tann li la. Ah men l ap vini. Oh cheri. Pi m ap tann ou, pi m ap tann ou la menm kote. Ou konnen cheri, solèy la rèd epi tou mawozo a nan kay la. Ah, li pa t ko soti? Hey hey! Woy! Mwen anpil cheri. Ah cheri, m pa menm renmen nèg la menm non. Men poukò w ap vin? Mwen pa konn arete kou gouf vye mawozo. Ah mesye! Ou wè, de moun sa mwen la, sa se Ti Linèt kanmenm avèk Sodo. Ou wè, m t ap pale Lobiso, li a djanm kwè m. M te di l konsa fanm sa, e pa fanm li ka mare ansanm avè l, li pa djanm kwè m. M konnen Ti Linèt, m konnen Ti Linèt se yon fanm, m konnen fanm sa e pa fanm nenpòt nèg ka mare avè l menm. M te di sa li pa janm kwè m. Kounya la, m pral rele l la kounya la, fò m fè l wè prèv la kanmenm. Fò m fè l wè prèv la. M pral, fò m chache nimewo a mesye a, m rele l, pou jodi a fò l kenbe Ti Linèt jodi a. M t ap pale, li pa janm kwè m. Kounya la m ap fè l wè prèv la, m ap fè l kenbe l kanmenm. Aprè sa la di m sa l wè. Alo? Lobiso men? Kòman w ye zanmi pa m? A Tchayno wi men. Monchè, yon bagay m ap esplike w la men. Enhen. Monchè, m ap mande la pou Paske m gon bagay m t ap di w lè m te jwenn avè w la m t ap di w ou pa t janm kwè m. Kounye a la m pral fè w wè prèv la devan de grenn je w konsa. Enhen. Touswit, touswit, se tankou ou te yon kote, deplase kounye a, w ap pase nan ti wout la, nan tout la zòn kote nou te kwaze a menm. Apre sa, nan ti bout kon la menm, w ap wè kote Ti Linèt poste la menm avèk Sodo. Jodi a w ap kenbe yo kanmenm. Ok. Apre sa, lè w fin wè sa, w a di m. Ah cheri, ou konnen se ou m pa gen lavi. Se ou m vle, se ou m renmen. Woy! Anyen. Anyen? Ou konnen misye? Anyen, anyen. Kouzen m wi. Ti Linèt, kouzen mwen ye. Kouzen mwen ye, Ti Linèt. Hein, Ti Linèt, kouzen mwen ye. Tout, wè Ti Linèt, tou senpleman m p ap di w anyen. Avan ke m soti lakay la, M ba w kòb. E pa vre? M ba w kòb pou w ka achte tout lòt ti bagay figi pou achte pou nou fè maryaj la. E pa vre? Nou pral marye, ou konnen nou pral marye. M gen kòb nan pòch mwen, m ale, m al achte lòt bagay kon kabann, bagay kon ki te rete. Pou nou maryaj la fin fèt. M ba w ti kòb pou achte bagay fi ka achte, paske se pa tout bagay gason ka achte. M ba w kòb pou achte bagay yo, fi la se sa w fè m. Se pa m ta fè non. E pa w ta fè ti linèt? Non, se yè dèyè menm afè maryaj la m ap mande yon esplikasyon. Yon esplikasyon m ap mande l de bagay kote pou m al achte kèk ti bagay. Ah, ti linèt. E pa anyen non, e pa anyen non. Ti linèt, je w chèch wi. Se pa anyen. Je w chèch ti linèt. Se pa anyen non. Se pa anyen non. Se pa anyen? Non. Pa gen pwoblèm. Antouka, e nèg ou renmen, pa vre? Ou renmen nèg ou, nou pa gen pwoblèm, m pa wè leve men sou ou pou di m pa leve men sou ou. Tou senpleman, baby se mwen ret avè l. Tou senpleman, yon sèl bagay, pi devan, wa wè. Ou tande? Pi devan, wa wè. Cheri, tann mwen. Se pa anyen non. Eskize m wi, ti linèt. Se pa anyen, cheri. Eskize m. Cheri, se pa anyen, ou pa bezwen ale. Cheri, pa ale. Antouka, mete mesye a degaje ansanm avè l. Si w te konnen m te ka regle fwaye nou ansanm, ou pa t ka fè yon bagay konsa. Ou fin gate tout vijini tanm ti linèt, men sa w fè m. Ou menm ki mete m nan lavi gason, men sa w fè m ti linèt, men sa w fè m. Yon sèl bagay men nèg o, ou mete ansanm avè m. Ebyen kounya se sou ou m ap konsole, m te deja pa t renmen sè ou ye. Sa w gen, bon sa w gen la avè m, bon nou te byen pwòp. Kanpe, kanpe, m pa ka fè anyen. Kijan? M ap di w byen. Bon se de bagay la w fè, se pou plane an ou fè. Si misye ap okipe w konsa, gade bagay misye di l ap fè pou ou. Li ba w kay tout bagay, li ba w kòb, bagay. Nou pral fè avni. Kounye a ou pran misye ou pa nan tèt. Bon e mwen menm ki pa gen anyen. E mwen menm ki pa gen anyen ki pa ka fè anyen pou ou. Gade, gade mwen menm. M gen 34 an nan tèt mwen se granmoun k ap ban m. Ka sa pa fè anyen pou ka se ou m renmen. Cheri, mwen te ka di w, machè. Cheri, sa w fè m la, kòmsi ou prale kite m tou? Non, w ap rete pou kont ou. N ap pran lòt. Pa fè anyen non.